Hey, mezanmi timoun, men konpa. Sa se konpa. Ah non, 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 non. Sitwayen sa leve on bon maten epi l di, bon, m pral fè spò. Li pral fè spò, li aranje li, li pran tout materyèl spò li epi li pral frape. Malerezman, plak sa yo, se yon seri de plak misye ap mete chak de, chak bese, desann li desann li met de plak. E al final li rive avèk yon dimansyon ke l pa ka pouse ankò. E tandiske misye sèl. Fòk ou sòlda pou fè spò. Sitou lè w ap rantre anba bench. Bagay sa vrèman difisil. Wè tout goumen misye ap fè pou l sòti tèt li, li pa gen pèsonn. W ap imajine w ou ta poukont ou epi w ta twouve w nan yon sitiyasyon konsa, èske w t ap gen tout kapasite misye genyen an? Paske mwen menm pèsonèlman m t ap gentan febli depi lè m wè bench lan desann sou mwen an m t ap di kyèt, m mouri. M pa t ap kapab. E misye itilize kapasite ke l genyen, fòs ke l genyen pou l sòti anba pwa. E kanmenm l ap sòti anba pwa lou a. Misye sòti. Kidonk, ou menm ki ap fè spò, sa se yon egzanp li ye pou ou. Lè w rive kote pou fè spò a, fò w fè pridan.